Yo Dieusonne, dat w ap moute bagay sa frè ou pa satisfè toujou menn, vini m pale w tande frè, paske gen anpil bagay nou pral pale wi G. Pèp ayisyen nou pral kriye. Wi Teddy nèg, si w konnen w pa di m yon bon bagay nèg, kite m pran ti plezi chawazan m wi nèg. Antouka kòm se rele w rele m, ti Jezi ap vin a ou twa. Bonswa ton Jakou, silvouplè Dori pa la. A bon entendeur salut, bagay la pral grav. Men rete non. Zokizo, konbyen fwa m di w piga w griyen dan w avè Youri? Mwen menm pitit mwen se lekòl mwen mete y pou y pa y aprann kenbe zam nan lari a wi. Ou menm tout jounen w ap mache griyen dan w nan lari a mache mande. Ou vle fè pitit mwen an leve menm jan ansanm avè w? Tout sa w wè misye ap fè a yo rele yo bullshit. Pa ranse ansanm avè m tande Zokizo. Men ton Jakou, poukisa w ap minimize m konsa? Se pa paske m pa vle ale lekòl non, men mwen pa gen ase posiblite pou m ale. Men poukisa w pa ede m pito? Bon deklarasyon w fè la wi. Sa w ap di konsa Zokizo? Se pa minimize m ap minimize w non. Sa k fè w pa chache ras manman w ak ras a papa w pou w mete w lekòl? Mwen menm, tan m ta gen yon kòb, se ou menm mwen ta bay li. Mwen ta pito desann anba legliz pito m ta fè pòv kado l pito. Tout sa l di pa rive anyen avèk pèp. Enben oke ton Jako, depi nan zo bwa tèt w, m te gentan wè se sa w ta pral di wi, men m pa mande mal pou ou, m ta swete anvan w mouri pou de je w pete. Kè di memwa, je suis présent, sa w gen pou di a mwa? Yo dezonè ou pa konnen yo arete granmoun nan frè. M ta swete nou pran nòt de sa m di an wi. Ki granmoun li ye la nèg? Ariel Lari nèg. Hahahahah Dezo, ki Ariel Lari wap vin pale la? Ou panse yo ta pre arete yon vye granmoun konsa frè? Bon deklarasyon w fè la wi. Ariel Lari map pale w la non frè. Granmoun nan ki nan menm lekòl ak nou an map pale w de li la wi frè Beauvil wi nèg. Antouka tèt di nèg prizon pa fèt pou bèt, se pou kretyen li fèt nèg. Yè van yè m boule yon jou prizon. Si lòtrejou se tou pa m enben jodi a se tou pa l. An nou kite kantik pran priyè nèg. M gon mizik albòm map prepare la nèg. Albòm sa gon sèl grenn mizik anndan y nèg. Yo dezo nèg, ou vle fè m pi sòt pase w nèg. Konnen albòm e foto w mete ladan. Wap vin pale m de mete mizik nan albòm. Bon cheri, kote machin nan? Se a pye w vin chèche m. Bagay la pral grav wi. Bon Beauvil, ou fin antre men nan manje moun yo, ou fè arete w epi w te bezwen m al chèche w a machin. Bon deklarasyon w fè la wi. Se machin nan m mete lekòl pou m al lage w wi. M di eh! Misye pral kraze peyi a. Ou fou cheri. Si mwen ki mwen m pa ka aprann lekòl, se pa machin nan ki ta va aprann lekòl. Tout sa l di pa rive anyen avèk pèp la. Men rete mesye, se pa bwaza sa? Bon Bwaza, on vye nèg tou sòt tankou w wè ou, ou pa menm vle aprann lekòl, epi se djòb biwo ou jwenn. Men lavi sa w wè a mesye, lavi ti nèg ann Ayiti se chen vre wi mesye. Konnya Bwaza, jan w ye la w tou sòt, anvan w fè dezyèm ane sa la ou double premye ane nenpòt 10 fwa ou pa ka moute nan dezyèm ane, epi jounen jodi a se ou ki sou djòb biwo. M di eh! Misye pral kraze peyi a. Bon jenòm, dis-moi, est-ce que c'est comme ça? Ils ont inscrit pour entrer dans un bureau. Dis-moi, parce que vous êtes entré sans permission et sans dire bonjour. Dis-moi. Bon konnya Braza, ou gentan pa konnen m ankò, se jennonm w ap rele m. Konnya se gwo kout fransè w ap pouse papa. E kote direktè a menm Braza? Bagay la pral grav wi. Bon, alò, je ne me rappelle pas cet visage. Cet visage a très des inconnus pour moi. Parce que je ne rappelle pas que je t'ai rencontré dans mon chemin. Alors, dis-moi, qui est-ce que vous étiez? Dis-moi, je t'écoute. Bon, Bwaza, kòm ou di m ou pa rekonèt mwen, antouka di m ki kote m ap jwenn direktè a pou m ale. Bon, alors, si je te dis où que tu le trouves le directeur, je vais te donner trop de menti dans ma bouche. Tout sa w wè misye ap fè a yo rele yo bullshit. Je vais te dire une chose plus au plus. Tu fais ce que je te dis, ok? Va-t'en et va te faire foutre. Bonswa madanm. Men non, gade yon sezisman! Rete Teddy. Nan ki eta w ye la, ou fou? Bagay la pral grav wi. Se pa fou m fou non madanm, se yon ti kasab ak manba m te vin achte la wi. W ap vann mwen 3 goud kasab 2 goud manba. Kiyès w ap rele madanm nan Teddy? Se Djouka wi. Epitou, ou pase nan yon store wi. W ap vin mande kasav a manba. Men sa m t ap pale a. Ki Djouka w ap vin pale m de li la? Dayè se yon kasab ak manba m te vin achte nan men w, w ap vin pale m de Djouka. Pa jodi a la vann kasab ak manba non. Wè jodi a ni m p ap deplase si w pa ban m kasab la. Jesus! Jesus! Ey! Pran kò, pran kò, pran kò. E pa w ap prale zanmi m, ou poko fini. Gen yon bagay ou bliye fè. Ou poko abòne, kòmante, like, epi pataje. Fò w aktive ti klòch notifikasyon an pou w pa rate youn nan epizòd nou yo. Si n ap travay pou nou fò wi, fò w ankouraje nou plis nan sa n ap.